Ti mesye sa kap fèt? Jodi an nou vin fè yon ti pale de relasyon. E pa antre m vin antre nan koze moun non. Men souvan nèg yo toujou ap di a entèl pa renmen m, entèl entèl sesi, entèl sela. Non mesye, se pa konsa pou m wè l. Pou entèl renmen w, se ou pou fè l renmen w. Pou entèl fou pou ou, se ou pou fè entèl fou pou ou. Li pa ka rete konsa pou l renmen w mèt. Ebyen mesye, jodi an mwen pote 10 sekrè pou nou. Kanmenm, se yon sekrè l ap ye paske nou pa t konnen l, pa vre? Ya, mwen pote 10 sekrè pou nou. Kijan pou nou fè yon fanm renmen nou plis, pou nou fè l fou pou nou. Ou prè? E, ebyen, an nou antre nan videyo a, frè m. E, gade, gade, gade. Avan nou antre nan videyo a, brother, pa bliye abòne ak chanèl sa a. Epi aktive ti klòch notifikasyon an. M pap baw manti brother, se sèl fason ou ka ankouraje travay sa e ou ka fè kèm kontan tou man. 10 pi gwo sekrè pou fè mennaj ou renmenw plis, poul toujou ap panse avèw, poul paka dispansew frèm, poul ap fou pou ou brother. Kisa yo ye? Nimewo 1, bo l dousman. Nimewo 2, toujou sere l nan bra w paske fi renmen sa anpil frè m. Fi renmen lè ou pran karo anpil menm. Nimewo 3, toujou fè ti foto avè l. Sa vle di mesye, lè nou soti ak ti mennaj nou, pinga nou kite jou sa pase inapèsi pou li. Fòk li gen ti souvni. Yo, w ap jis fè moun nan santi l ap viv menn. Nimewo 4, Lè l di w ke l renmen w, pwouve l ke ou menm ou renmen l plis ke l renmen w. Nimewo 5, Toujou jwe avè l, fè kè l kontan menn. Yo, pinga w pa, pinga w montre fi an menn ou se, ou se yon, e, kòman m te ka di sa menm menn. Pinga w parèt twò dwòl a fi an menn. Fò w fè ti jwèt avè l. Paske fi an menn, li vin tankou se yon bebe pou ou. Se ou k pou jwe avè l. Si w pa jwe avè l menn, yo. Nimewo 6, Toujou felisite l pou bote l. Fè l santi, fè l santi menn se li menm ki pi bèl fanm ki egziste nan mond lan pou ou. Nimewo 7, Yo, konsole l menn, lè l santi l tris, toujou montre l ou la pou li. Nimewo 8, Toujou raple l ke ou menm ou renmen l. Nan zye w, li vo plis ke mond lan. Yo, m pap ba w manti frè m. Nimewo 9, Toujou reponn apèl li, menm lè ou ak zanmi w, pou w montre ke ou pa bay zanmi w plis enpòtans pase l. Menm lè aprè ou pran apèl la, ou di a, ou ka toujou di l, cheri m fon ti okipe la, m ap regle tèl tèl bagay. Men, fè efò ou pran apèl la. Pinga w refize apèl la menm. Paske, se sèl fason ou ka montre moun nan menn, yo, ou pran ka l. Li enpòtan pou ou. Toujou fè efò pou jere ti sa yo, brother. Paske ou konnen menn, fi sansib pou ti SMS li anpil anpil, frè. Ti mesaj bòn nwi, ti je t'aime, tout ti sa yo, frè m, ap fè kè l kontan, menn. E tout sa yo vin fè moun nan pa ka dispanse ou menm pou yon segond. L ap vin gen obligasyon pou l renmen w, frè m. Apre sa, brother, w a ban m nouvèl. Si ou te apresye ide a, pa bliye kite yon gwo pous ble anba videyo sa a. Tchaw! Se te zanmi w, Deba Santimantal. N ap kwaze nan yon lòt videyo.